Kite, kite. Li tou prè nan tèt, lè m pale tèt ti frè m nan wi. Li wòz, li wòz. Nan cheve nou. Li gwo kon dòg. Li gwo kon dòg. Ou wè jan ou vi sele wi. Li ta di m byen fè l kon dòg. L ap savone, l ap savone. Raje m kon dòg. Eh, m ap voye sos la. Woy, kon dòg. Kon dòg gen kamera sou nou wi men. Kamera. Men kamera e men. Kote? Men ni men. Woy, kon dòg nou vann. Nou vann sou mache a wi. Yo pral di nou tòk ap pran jòf. Se pa vre kon dòg. Kamera yo mete la, se pou vòlè m sitiyasyon peyi a. Kòman vòlè m sitiyasyon peyi a? Ki bagay l ap di nou la? Ou pa t konnen te gen pwoblèm, te gen peyi lòk, mwen pa t ka vin nan tounaj kon dòg. Ebyen, ann avanse pou n gade sa k pase a non. M pè wi. Piga, piga, Ann avanse kon dòg. Pa la fay non men. Sa k la? Sa k la? Ou wè kamera la? Tonnè boule m kon dòg, ou toujou pran pòz ou gen nan m kon dòg. Ni nan manje, degaje pa la fay non kon dòg. Degaje m pa la, m ap pale avè w menm wi. M ap pale avè w menm. Paske se ou t ban m manje, se ou t fè kè m kontan tout lasent jounen. Men kòman fè m pa fè kè w kontan? Epi nòmal ou toujou bezwen pran pòz ou gen nan m mwen kon dòg. Mwen kanpay nan paswa. E pi gwo pase m. Non m grandi avè w, mwen nanm mwen grandi avè m. Pa vin ban m pwoblèm. Ebyen fan mwen yo, men sa k fè nou pa pran jòf sa la, nou wè kamera ki fè nou pa fè bri. Sa vle di nou vin di nou la, sa vle di sitiyasyon peyi a, jan sitiyasyon peyi a ap dewoule, vin rann koz nou pa ka jwenn videyo jan nou te konn jwenn li an, 3 fwa pa semèn. Defwa lè nou bliye nou konn lage l menm 5 fwa pa semèn. Defwa nou konn lage l menm 8 fwa. 8 fwa, sa vle di 8 fwa. Chak jou nou lage yon bout. Semèn nan pa 8 jou l pote. Di chou pa pa. Ou file m ap file w, ou sot tout kote. Sa fè m ap tou bon sou a, ou sot tout kote. Ebyen, E tou nòmal, e tou nòmal kon dòg. Di w pa ka fann mwen, di w pa ka fann mwen. Fann yo. Depi nou wè sa, nou gentan se TikTok li ye. TikTok fè tankou l pa ka reze. TikTok pale, pale, TikTok. Pale. Fann yo. Ap mande nou gran sèvis, yon gwo big up pou nou. Ap di nou, toujou sipòte nou, gras a nou. Travay ke n ap fè a, nou vle rive pi lwen toujou. Nenpòt nan nou ki t ap gad videyo a, nou gen zanmi nou, yon fanmi nou, pataje videyo a pou yo ka retire estrès tou. Paske se sèl fason sa ke w ap ka ede nou ak sipò nou, nou vle rive lwen. An kondòg. T-Dog, mwen m pa gen anyen m ka di anpil, paske tout sa m santi pou yo, fanatik la gentan santi ke men sa m t ap di yo. Depi misye vini l gate afè moun. Depi l fini l gate afè moun. Pale nou. Pale nou. Ou pale wi. Talè, m fon ti konprann, m konn de twa jou lekòl an Chin. Li di konsa, fanatik yo, pa neglije abòne, avan tou l salye nou, li di kòman nou ye, li kontan de travay n ap fè a. Ok, li di konsa, pa neglije abòne, pataje, like, voye l bay tout zanmi w gen nan kontak ou, yon fason pou nou ka fè travay la mache pi lwen. Ok, li di ok, li felisite nou paske nou toujou fè bon travay, li di nou bon kouraj, kontinye travay epi l ap kontinye travay pou nou. Ebyen, li di babay, babay. Cheri, nou rete la, vòlè afè moun, vòlè afè moun, pa al lekòl. Lekòl bon. Lekòl bon, menm si w vòlè nan peyi a, menm si w asasen, fè yon ti mwayen posib, mete konesans nan tèt la. Paske si tèt la pa gen konesans, ou pi mal ke chen. Mèsi anpil guys. Ou pi mal ke chen. Mèsi anpil. Toujou kontinye ede sipòte travay ke n ap fè a. Epi n ap travay plis pou nou tou. Wi. Blokis pa blokis. N ap fè tout mwayen posib pou n al bay imaj. Mèsi. Imaj.